Sa w ap gade la, se lamè wouj ki anvayi de bato de gè ris. Jan w ap gade la, 29 mas 2024 ki sot pase la a. Me jodi a 31. Alò w wè jan Poutine anmèdan. Tandiske lamè wouj se yon sikwi enpòtan pou m pa di endispansab pou ekspòte machandiz k ap soti Ozetazini ale ann End e k ap soti ann Angletè ale ann End. Se pou sa w wè, jan w wè bato sa w t ap gade la ranpli ak yon pakèt kanntenè pita, ou wè yon pakèt pirat Yemen, nèg yo debalize y, ou wè sa k te pase nan mwa k pase yo, gwo gè eklate, Ameriken ak Angletè, yo bonbade yon pakèt vye bato Yemen, yo kraze sa yo. Ou wè Poutine t ap bat den, li t ap bat djòlè y, kòmsi li twouve y mari fache, se wa mond la y ye, Ameriken pa t dwe fè sa. Li te mete bondè an plas, l ap bonbade Ikrèn, tout moun ap gade, yo pa di anyen. Men kounye a, I pati lè i nan lanmè wouj pandan gen bato de gè ameriken ki la an plas e bato de gè United Kingdom ki se Angletè. Poukisa w fè sa? An nou yon ti bagay. Poutine chwazi fè kayèy nan lamè nwa. Lamè Nwa gon sipèfisi, an nou di, ki mezire 436 mil kilomèt kare. Sa se Lamè Nwa. Sa se la bourik sa dwè y valkanse. Se lakay la ye. 436 mil kilomèt kare. I pran lanmè a pou li. Epi, kay la, jan w ap gade la, I gon sòt de sistèm anti veso spasyal ki pa ka pase anwo i la. Depi w pase la w ap tonbe. Kèlkeswa sa w te ye a. I gon sipèfisi de 436 mil kilomèt kare a yon longè de 1181 kilomèt. Sa se lanmè nwa. Miche mete kayè a kote i la, nou m tande yo rele Poutine chen sal avadra sa. Se li k koupe, se li k rache. W ap wè gen Boulgari ki akote l, gen Womani, gen Ikrèn, gen Risi, gen Jòjya, gen Tiki. Tout ti kote sa yo akote lanmè nwa a, i gen kontwòl a yo. Nan lanmè wouj, ou jwenn, jan w ap gade lanmè wouj la, way wè wi! Ki kòman Poutine anmèdan wi! De lanmè wouj a lanmè nwa, i pakouri 2600 kilomèt! I fè nèg yo pakouri bato navi de gè sa yo pou y jis nan lanmè nwa. Wè jan l anmèdan. Nan lanmè wouj la, ou jwenn Ejip, ou jwenn Arabi Sawoudit, ou jwenn Soudan, ou jwenn Eritreya, ou jwenn Yemenn, ti frekan, ti chen sal la. Epi ou jwenn Djibouti. Sa se lanmè wouj. I pa ta dwe ale la. E lanmè wouj lokalize nan Oseyan Endyen. E ameriken nan mond la, i fè chak ane anviwon 48,5 bilyon a 71,39 bilyon de dola nan ekspòte machandiz ale ann End. Èske nou tande? Kisa yo ye? Genyen petwòl brit, genyen chabon. Bon, petwòl brit la menm, i fè 10,8 bilyon de dola. Chabon, i fè 6,8 bilyon dola. Plis dyaman, 5,7 bilyon, ki se de machandiz repite, ki gon pakèt enpòtans, sa fè lanmè wouj s on trajektwa, s on sikwi ki endispansab pou ameriken, sa k fè gen kontwòl konsa. Poutine, chen sal, ou pa gen nil dwa pou vin anmède nèg yo la. Angletè menm, enterè y gen ki fè y mete bato de gè y anwo lanmè wouj, menm jan ak ameriken, pouki y ekspòte machandiz ba End tou. Pa ane, prè de 14,9 bilyon de dola, United Kingdom ki se Angletè fè ake End. Kisa y fè? Yo rele sa scrap iron, ki se vye moso fè. I fè 639 milyon dola nan voye moso fè, wi. Aliminyòm, 382 milyon de dola. Epi crude petroleum, ki se brit, petwòl brit, 379 milyon. Anviwon i fè 14,9 bilyon de dola nan voye sa. Lè w konnen yon moun, ou gen ti enterè w konsa, wè i kite avadra chen sal Poutine k ap anmède moun ki fè dè trilyon de dola sèl vann petwòl bè an Almay, Lafrans, lòt kote yo. Humm! Sèl vann petwòl wi, e san konte bagay lòt zam. W ap anmède nèg yo la. Kisa w ap chèche? Twazyèm gè mondyal. La na, e pa Lafrans, Ti Manno bèy vag. Ti Manno bèy vag lontan. Ti Manno pa anmède moun de ankò. La se Poutine. Wè sa i fè? I pakouri 2600 kilomèt de lanmè wouj, de soti nan lanmè nwè, lakay la, ale jis nan lanmè wouj. Pou y atake nèg yo. Poukisa w fè sa? Mechan, se yon nèg ki toujou an bèlike, ki toujou an gè. Sa fè ke gen ekipman elektrik, ekipman machinri, ekipman medikal, tout bagay elektwonik sa yo, yo soti Etazini pou y ale nan peyi End. Nèg yo gen enterè. Sèye Lachin ti sousou, se ti sousou a Larisi ye. Wè, la ke Vladimir Poutine, nèg Chin sa, prezidan chinwa a, la ke Poutine, se Matoun ak Janjak yo ye, 2 vòlè. Sa wè m konnen si yo pa manje fè ansanm. I wè End etan kon peyi Azi di Sid, i pa nan afè ake y. I plis fè afè rèy ake Ozetazini e peyi Angletè. Yo plis fè komès, yo ekspòte, yo enpòte ansanm. E 10 pousan machandiz ki travèse nan mond la, soti Ozetazini ale lòt kote, fò y pase pa lanmè wouj. Sa vle di w ap wè tout peyi sa yo ki akote lanmè wouj yo pa anmède bonda yo, gen Ejip, gen Arabi Sawoudit, gen Souden, menm se Arabi yo menm, yo menm nan toujou wi, gen Eritera, gen Yemen, Yemen nan cho! Gen Djibouti, poukisa ou pa di anyen? Sèl Yemen nan ki cho sèl ye, i konnen i an afè ake Arab k ap founi zam, se Arab, an Arab k ap founi zam, plis Poutine zanman ti chen sal Arab yo. E pou sa wi. Wè, ban m di w. Sa w wè Poutine ap fè la a, i trè vilnerab. I pakouri prè de 2600 kilomèt soti nan lanmè Nwè, vin jis nan lanmè Wouj, vin anmède nèg yo. Poukisa? Ou pa gen kenn enterè de sa. Si ke Ameriken ake Angletè deside pa itilize lanmè Wouj, fè yo fè le tour de l'Afrique ki vin koute yo plis kòb pou yo fè livrezon machandiz sa yo. Men lè yo pase pa lanmè Wouj, plop plop, tout bèy fini. Efektivman vre sa, li di a gon pakèt reyalite. Eske nou wè mesye, wè jan Poutine anmèdan? Wè jan Poutine anmèdan? Ebyen oke. Pwoblèm yo miltip.